Senkyèm vèb se périr. Périr nan kontèks sa pa sinifi dirèkteman ale nan lanfè. Périr nan vèsè sa sinifi privé de. Nou la avèk mwen? Donk tout moun ki pa dakò kwè, tout moun ki pa dakò aksepte Jezi, yo prive de mizerikòd li, de bonte l, de alegrès li, de sekirite l, de boukliye l, de tout sa li ye. Men mentnan, si w dakò pou w mouri san w pa janm resevwa l, mentnan ou peri ou pral nan lanfè. Li gen de kontèks. Donk pandan m vivan an, m prive de tout bagay. Men pandan w mouri an tou, ou prive de tout bagay, de lavi etènèl. E m pa konseye pèsonn ni viv, ni mouri san Jezi. E m pa dakò avèk ankenn pastè, predikatè k ap di li bon pou viv san Jezi, men l pa bon pou mouri san Jezi. Non! M pa dakò. Ou dwe viv avèk Jezi e mouri avèk Jezi. Paske lavi etènèl, li pa kòmanse lè w mouri, men l kòmanse depi jou w aksepte Jezi.